Mesaj mwen an, m te dwe kòmanse l nan premye paj, m ap kòmanse l nan twazyèm paj. Èske nou la? An di pastè Nixon. E li sa o non de Jezi p ap deranje nou. Lapè avè. M pa tande nou, nou frèt maten an. Mezanmi, hey, m pa konn aplodi. Fò di Jezi yon bèl kado wi. An nou bat bravo pou Jezi. Mwen toujou di Whitney sa, m di sè Wa, m di sè Jeremi sa. E tout lòt moun, tout lòt moun nèt ki la legliz la, pastè Nixon konn sa, pastè Remy, tout moun mezanmi, m pa ka lonmen non nou tout. Si yon moun vle montre m, si w vle manje de grenn je m, montre m ke w renmen Bondye. Pa sèlman di w renmen Bondye nan bouch non. Fè m wè w ap fè jefò pou sèvi Bon, w ap efòse w pou antre pa lapòt e lè sa a w ap ka manje de grenn je m. Èske w konprann? Paske tout depans ou wè m fè pou Bondye se pa pou anyen, m pa espere anyen an retou. Se yon tanp ke Bondye itilize m. Mwen konstwi l, mwen meble l, men se pou nou, pou n adore bon. Mwen menm, se chak jou m ap voye yon grenn gravye nan wout m ap fè pou m retounen kote m te, kote m te ye. M ap kite tanp sa a pou Bondye, men nan men nou. Frè Sandro, ou pale twòp. An nou fon ti ekate, pa pale. Ou konn sa fè m di w se pitit gason m ye. Ou konprann? Ou se yon nèg ki kapab, ou ka preche levanjil, ou ka adore, ou gen anpil konesans. Pran Bondye o se, e Bondye ap sèvi avè w. Pa okipe w de satan ki fon ti kou li atake w. Men an gen pou bon nan non Jezi. Si w pa kwè sa, mwen m kwè sa. Ou se yon lidè, lè w vin legliz pa pale. Paske yon lòt ap pale dèyè de nou sa. Maten an pandan yap li liv la mwen ap pale a frè sa mwen egzote konnen w pale ankò pa fè sa. Petèt sa wap di a li bon men mwen pa konn kisa wap di e se paske se pitit gason mwen ye k fè m di w sa. E m konnen w pap fa si m te konnen w tap fache m pa tap di w sa. Vin pale w. Vin non, vin non. An nou bat bravo pou li. Pase men nan kou pa bon. Men k pa bon an nou pase. Amen, amen, amen. Ou wè ou gen pou yon gran tan nan Bondye. Mezanmi, o non de Jezi. Tout moun di o non de Jezi. O non de Jezi. Men an gen pou l ga. Amen. Sa k fè m bat bravo, se pa tout moun ou ka egzo. Gen moun ou egzote l ap replike, gen moun ou egzote l ap ale, l p ap tounen an. Mwen lè m reprimande w, se pa rayi m rayi w, m ap fè w yon pi bon kre, yon pi bon lidè pou pran Bondye o se. Bondye pa yon Bondye de jwèt. Èske nou la? Pastè Nixon ap ranje kò l. Pou m pa egzote l. Men m ap chache yon kote pou m egzote l kanmenm, kanmenm. Sa ti Jack Denes. Bon ti Jack nou tou egzote. Se nou m pral egzote. Amen. Moun konnen ki te fache yo se yo m ap egzote menm. Mezanmi, Bib sa a nou kenbe nan men nou an, m ta renmen tout moun montre Bib yo. Bon ok. Bib, bib, bib. Menm si w kenbe sa pa fè. Bib. Di viv la bib. Viv la parole de Dieu. Mèsi Bondye pou gran liv sa. Mezanmi. Humm. Si se pa te liv sa. M pa konn kote m prale. M pa konn kisa m ka fè. Mèsi Bondye. Mèsi Bondye. Ou mèt pran kenbe. Se yon koleksyon, w ap swiv mwen? Se yon koleksyon de 66 liv. Pa bliye m kòmanse mesaj la nan twazyèm paj la. Li gen senpman 4 paj. Se yon koleksyon de 66 liv. M poko fin avè w non. Li gen 1189 chapit. Si w vle pran nòt, pran nòt. Li gen 31 773 vèsè. Li gen 773 000, ou vle m repete vèsè? Repete? An nou repete, sè Matilde di m repete. Amen. Bib sa a nou wè a se yon koleksyon de 66 liv. Ou la frè Leonel? Veronel. Li gen 1189 chapit. Li gen 31 173 vèsè. Li gen 773 746 mo. Li gen 3 566 480 lèt. Kite nou tou pran ti parantèz sa. Ou wè Labib, de Jenèz a Lapokalips, li pa anyen ankò ke Bondye k ap fè lanmou avèk pèp li, ke l renmen, ke l pa deside pèdi yon grenn nan yo menm, malgre yo nan peche. Èske w la? Malgre yo se bòkò, malgre yo se pwostitye, malgre yo se omoseksyèl, nenpòt sa w ka konnen, m pa konn tout peche ki egziste, men nou tout se pitit bon, e Bondye pa dakò pou pèdi menm yonn nan nou menm. Men malerezman Bondye chwazi anpil nan nou, li mete bò kote l pou l ede l sove nanm, epi nou menm n ap chase nanm, n ap komèt enjerans. Liv sa a te pran yon peryòd de 1500 zan pou l te ekri, e l te ekri pa plis ke 40 otè. Èske nou la? Nenpòt sa w di m repete, m ap repete. M ap repete. Ansyen Testaman an te ekri avan Jezi Kris. E se te ann ebre li te ekri, ebre ki se langaj Jwif yo, men te gen yon ti pòsyon arameyen ladan l ki pa t twòp. Nan premye jou apre legliz la te fin fonde, diran lè premyè deseni, sa sa vle di deseni, premyè, premye dizèn dane yo, Apre lamò e la rezireksyon de Jezi Kris, se te Bib ann ebre a kretyen te konn itilize menm lè Legliz de Jezi Kris te fin fonde, paske yo poko te genyen le Nouvo Testa, le Nouvo Testaman. Se te sèlman apre lè Nouvo Testaman an te fin ekri, yo te vin rele liv Bib ann ebre a Ansyen Testaman, epi yo rele sa k apèn ekri a Nouvo Testaman. Sa sa vle di testaman? Testaman vle di kontra. Li vle di alyans. Li te di yon kondisyon ke Bondye te genyen avèk lòm. Ansyen Testaman an, li pale nou de alyans ke Bondye te fè avèk Izrayèl pa Abraram, le patriarche de la nation juive. Li te baze sou la lalwa. Nouvo Testaman an li menm, kenbe Bib ou nan men w ankò. Louvri l nan mwatye, epi leve l konsa. Ou mèt kenbe l a de men. Bò goch la ou gen Ansyen Testaman. Bò dwat la ou gen Nouvo Testaman. Ansyen Testaman an se alyans kontra ke Bondye te fè avèk la nasyon d'Izra, anndan l lalwa te chi, lalwa kote w kouche a se la Bondye le. Èske w la? Men, Nouvo Testaman li menm, se yon kontra tou nèf, se yon alyans tou nèf ke Bondye fè avèk toutes les nations de la terre. Èske nou la, kretyen? Toutes les nations de la terre par le sang versé de Jésus. San Jezi Kris vin ranplase ti kabrit, san Jezi Kris vin ranplase ti mouton, san Jezi Kris vin ranplase ti toutrèl. San Jezi Kris retire nou kanpe nan lakwa pou nou remèt sakrifikatè a sakrifis la pou l ale, se li pou vin di nou kisa Bondye di, men Jezi Kris lè l te resisite, vwal tanp lan te dechi. Kounye a nou gen aksè pou nou vin devan Bondye san nou pa bezwen pase pa yon dyak, pa yon dyakonèt, pa yon pastè, pa pèsòn moun, paske ke l vè ou non, mesye sa yo te konn fè Bondye a mechan. Ou pran egzanp, lè Àn t ale nan tanp lan, li t al reponn tristès li, chagren l, li t al lamante devan Bondye, ki sa pwofèt Eli te di? Li te jou, li te ensi, li te di jiskilè l a fè diven l lan pase gwo, e pa menm sonje ki lè l te 9 è di maten pou l gentan sou nan eta sa a. Pa bliye pastè t ap pale nan lekti liv la, li te di w si w te gen pou w batize aswè a, oubyen demen si Dye vle w te pase sou yon dyak ou pap salye l, ou pap batize. E gen moun ki mouri depi jèn li ta renmen batize, li pa janm gen chans pou batize, paske zotobre legliz toujou gon agiman pou fè l pa bati. Kite m tou di w sa ou menm ki pa konprann. Si w gen yon lòt vèsè nan yon lòt liv, m pa konn ki kote l ye. Men Bib pa m nan, li di, Allez faire de toutes les nations des disciples, les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Apre w fin fè sa, ou va ansèye moun nan, lè sa se pawòl Bondye ki va chanje moun nan, men se pa batèm nan. Depi yon moun kwè nan Jezi, kote gwo vant, kote nan plasaj, biblikman palan, w sipoze ka batize. Pou zotobre an Ayiti, m konnen sa m di a, li pa fè sans, nou pè pale. Men si n ap gade Labib la, se li bousòl nou. An nou pran egzanp, nou, pou moun legliz la, ou konnen, moun ki vizite nou. Lè Pyè te preche, konbyen moun ki te kwè, ki te konvèti? 3000 lam. Èske yo pa t batize yo la menm? Ki lè yo te pase yo egzamen? Ki lè yo te voye mande yon moun koze? Lè Jan Batis t ap batize moun nan dezè a, tout moun ki pase mare w, ki mete chay atè, èske yo pa antre? Èske Jan Batis t ap di w mare w, plase w, divòse? Ou pa t jwenn sa. E m di w se legliz ann Ayiti ki fè l. M pa konn si yo fè l a la Dominikani, lòt kote. Men mwen menm Ozetazini ki evanjelize nou, m pa janm wè bagay sa fèt. Nan koze lasèn nan, li di, Éprouvez-vous vous-mêmes pour savoir si vous êtes dans la foi. Se ou pou w epwouve tèt ou. Pastè a, dyak la, dyakonèz la konn ki lè w te peche, men li pa konn ki lè w repanti, ki lè w mande Bondye pa. E ou menm tou, w ap komèt enjerans, paske nan Women 14, vèsè 4, Pòl di, Qui es-tu, toi qui juges? Un serviteur d'autrui. Sa vle di, autrui vle di yon lòt moun. M pa ka al lakay pastè Rony pou m jwenn yon timoun ki ret avè l. M pa ka al lakay pastè Rony pou m jwenn yon bòn ap travay epi pou m al pase l lòd. Se pa mwen k peye l. Ou pa konprann? Anben, ki dwa w ap jije yon sèvitè bon? Ou pa gen okenn dwa. Sa se enjerans. Kite m kontinye nan sans sa a pou m di w ke nou, yon sèl bagay nou gen pou nou fè, li pa de, li pa twa, se kwa o Senyè Je, et tu seras sauvé, toi et ta famille. Gon vèsè nan Bib la, De vèsè k mache ansanm. Men gen yonn kretyen yo konnen byen, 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 byen. Men gen yonn yo pa konnen. Vèsè nou pa konnen an, se Jan 3 vèsè 17. Men nou konnen Jan 3, 16, ki di, Car Dieu a tant aimé le monde, il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit en lui ait la vie éternelle. Men si w mande l anpil nan nou k ap jije, kondane moun, poko, poko, poko rive la. Men si yo mande nou kisa 17 la ye, anpil nan nou pa konn. E anpil nan nou konnen l, se paske nou vin nan legliz Gethsémane de Jésus. Li di, Dieu n'a pas envoyé son Fils dans le monde pour juger le monde, mais pour que le monde soit sauvé. E Jezi te vle trase egzanp lan nan Matye 7, vèsè 1 a 5. Li di, pa jije pou nou pa ji, nan mezi ke w mezire moun nan, se ladan ke va mezire w. Piske m te kòmanse nan twazyèm, mwen pa te ban nou sijè mesaj la. Sispann kritike e nou twò jijmantal. Sispann kritike e nou twò jijmantal. Bagay sa vin antre nou dirèkteman dans la dispensation de la grâce. Anvan m antre nan dispensation de la grâce la pou m esplike w, m di sa pou moun ki konnen, lè m ap pale, chak jou m revize sa fò m di, se pou pèmèt moun ki vini pou la premyè fwa, si w vle pran ti konsyans, petèt w a pran konsyans. Ou espri jijmantal ke nou genyen an, i rive Sendomeng, i rive Miami, i rive New York, i rive Atlanta, i rive nan 5 Oma, Manou, kòman rele Oma? Ou wè? Li rive nan 50 eta Dèzetazini. Men poukisa m di w sa? Nou, se la nou te chita nan yon avyon American Airlines, nou ta pral Miami, de Miami pou nou te pran avyon pou nou t al New Jersey. M te chita kote yon blan. Lè m te di m se pastè, l ap koute m, yo, yo pa kite li pa deranje w. Oke? M te di m se pastè, premye sa l di m, èske w tande sè Mama? W ap tande m? Premye sa blan an di m lè m di l se pastè, li di, Ooh! E premyèman li di m li genyen legliz Wanament, li gen 16 an, men yon pwoblèm ke l genyen, levanjil ayisyen yo jijmantal an, yon blan ameriken, li di yo kritike moun an, kòmsi se ayisyen ki pou di ki moun ki pral nan syèl, ki moun ki pa pral nan syèl. Si yo pa kwè nan zanno, mete yon zanno, ou pral nan lanfè. Si yo pa kwè nan bouch woze, ou woze bouch ou, ou pral nan lanfè. Si yo pa kwè nan chenn, ou mete yon chenn, ou pral nan lanfè. Si yo pa kwè paske w mete yon alonj nan cheve w, ebyen yo rele yon sa yo rele la tchachwal, yo di w pral nan lan. Sa w tande a, y ap pale w mal, y ap kritike w, yo sanble rete lasèn. Èske nou la? M te gen yon temwayaj konsa lòt jou, m pa byen sonje l. Mezanmi, nou konnen ke Bondye pase pa sèt dispansasyon pou l kapab sove lemonn. Li kòmanse avèk la dispensation de l'ino, li pase avèk la dispensation de la con, li pase avèk la dispensation du gouvernement u, li pase avèk la dispensation de la pro, li pase avèk la dispensation de la loi. Kounye a, lè Bondye wè lòm vyole tout senk dispansasyon sa yo, byen ke lalwa, se depi nan katriyèm nan Bondye te fache, Bondye bay lalwa pou kòm yon rigwaz pou te kapab frete lòm. Men Bondye te vin reyalize vrèman li pa ka wè bout lòm, Bondye te deside fè lòm gras. Èske w la? Kite m di tout predikatè ki chita la. Madam misyonè, adoratè, adoratris, ou wè, nou ap pale plis de linè. Ou wè, si w pa di la dispensation de la grâce, se pou di la dispensation de l'église. Tout moun konn sa sa vle di la grâce, se pa vre? Ou te met yon timoun ajenou pou legliz, sè Liline. Legliz se la dispensation de la grâce. Si w pa vle la dispensation de la grâce, ou ka di la dispensation de l'église. Sa vle di legliz pa yon kote pou moun jije moun, pou kondane moun. Legliz pa yon kote pou ap ba moun sanksyon. Granmoun pa kale gran. Èske nou la kretyen? Repete sa fò, granmoun pa kale gran, pechè pa kab kale pe, pechè pa kab pini pe. Èske w di m di kounye a fè sa w vle? Se sa m di? Non, non. La loi est écrite sur la con. Pa gon moun l ap fè yon bagay ki mal ki pa gon konsyans ki di sa l fè a pa sa. Si m sanksyone madanm mwen paske l te fè yon bagay ki mal, li te di yon moun yon betiz, e pou te fè nwit lan li pa dòmi, l ap mande Bondye padon, l ap priye, m pa konn bagay konsa. So l gentan repanti. Men mwen m deside m mennen l devan komite pou flanke l si 9 mwa. Èske w wè kote m ye ansanm avè w la? Nou la menm kretyen oubyen n ap fè yon lòt bagay? M pa vle nou fè yon lòt bagay. Paske w wè sa ki wè sa m ap di yo, mwen di yo toutan. Men si nou te memorize yo, nou t ap mennen moun legliz la wi. Nou tande yo, l antre nan zòrèy goch nou, antre nan zòrèy dwat, n ap tounen ankò pou nou vin tan. Men sa m ban nou la yo, se pou nou ta nan tout koridò. Selon ki vèsè sa? Lik chapit 14 vèsè 23. Jezi di, Ale nan tout koridò, dèyè tout rakèt, dèyè tout pengwen, nan tout labou. M pa konn ankò, pikan kwanna dèyè fil fè. Moun nou jwenn yo, fòse yo, mennen yo vini pou legliz Bondye a kapab foul ak moun. Se sa Lik 14 vèsè di. Men nou pran ti talan pa nou an, nou foure l anba dèyè nou, nou sere l lakay nou, epi nou se sèvant, sèvitè Bondye. Kite mwen antre ti kras nan mesaj la. Nou te di sijè a se sispann kritike e nou twò jijman. Tout moun ansanm, sispann kritike e nou twò jijmantal. Ou konn kòman kretyen legliz ye, m te di sa. Yo panse Bondye sa moun ki pur Bondye sèvi. Bondye pa sèvi avèk moun ki fè echèk. E ou pa konprann? E poutan Bondye, Jezi menm di, gon kote nan Bib la menm, li pa senpman di pa vini pou moun ki gaya, se pou moun ki malad la non. Li di Bondye pa itilize moun ki pur. Bondye itilize moun ki gen yon move pa pase. Kite m ba w yon egzanp. Eskize m si nou wè chak lè m pale de Etazini, m fè plis tan nan vi m Ozetazini. E sa m pran lòt bò a, m pote l ban nou. Ann Ayiti, si yo arete yon moun la, yo mete l nan prizon pou dwòg, pou vòlè, menm lè l sot nan prizon, menm fanmi li pa tèlman vle kolabore avè l. Èske nou la? Kòmsi moun sa li fi, nou pa vle yon moun je pete, nou pa vle yon moun ki san dan, nou pa vle yon moun ki toklo. Kòmsi si gon seri de Ameriken ki nan gwo pozisyon, avoka, jij, k ap plede kòz pou sou chèz woulant, si se an Ayiti yo te moun sa yo fi. Se chak jou m pran plezi m ap montre madanm mwen avoka k pa gen men, k pa gen pye. Y ap ekri ak bouch yo. Si se an Ayiti moun sa yo fi, kon konprann moun ki pran echèk nan legliz, nan levanjil, moun legliz rann yo fi. M pa tande nou maten an menm. E poutan, m te ban nou egzanp de yon jij yo rele jij Mapis. Ki nan tout chanèl televizyon atravè 50 eta. Misye se t on nonm ki te legliz, li te monitè lekòl di dimanch. Epi manman l se moun ki trè aktiv anndan legliz la, pa menm misye te deside l pou l antre nan vòlè, vann dwòg. Yo mete misye nan prizon, yo kondane l. Pandan l nan prizon an, jij la di l ap ba misye yon chans, si l ka diplome nan high school anndan prizon an, l ap lage l. Èske w konprann? Yo fè lekòl li, epi misye vin soti, apre l al nan kolèj, l al nan lekòl de dwa. Lè misye resevwa sètifika oubyen m pa kòman rele l, diplòm avoka l, yo kenbe l pou twazan, paske rekòd li pa bon, men apre yo fè l gras, yo lage l, li vin rive jij. Ou ka tape sa jij Mathys, MATHYS. Ou al nan biyografi misye w ap wè sa m ap di w la. Ebyen misye toupatou kounye a tout jèn yo ki nan dwòg la, l ap leve moral yo, l ap fè yo konnen si li ka rive la yo ka rive la tou. Èske w pa konprann sa m vle di w? Gen moun yo fè kadejak sou yo Ozetazini. Ou konn sa moun nan fè avè sa? Li pa al, eskize m ekspresyon an, allez vous mettre dans un coin. Li pa fè sa. L al lekòl avèk yon vizyon pou l devni avoka pou defann fanm ke y ap fè kadejak sou li. Èske w ka konprann? Sa vle di anndan legliz, lè yon jèn frape pye li fè yon bagay ki mal, legliz ta dwe ba l yon chans pou l remedye l. Se li ki ta dwe vin pran mikwofòn nan pou l ap ankouraje pitit ou yo, pou di yo men sa k te rive m. Men ki doulè ki gen ladan pou nou pa tonbe ladan. Men legliz an Ayiti pap bay moun. Kite m ale pi lwen. Ou renmen Abraram, èske Abraram pa t fè peche? Abraram fè peche ke mwen avè w pa. Abraram kouche avèk Aga m kwè. Sèvant madanm li, byenke sou pèmisyon madanm li, paske madanm lan pa t ka fè pitit. Men lè madanm lan vin fè pitit, li tonbe fè jalouzi, kisa Abraram fè? Li mete misye nan kav, li mete Aga avèk pitit la nan kabwèt, l lage l nan dezè pou bèt manje l. E sa w ap di de Lo? Sa w ap di de Noye? Noye bwè l sou l kouche ak pwòp pi. Ou p ap reponn non. Paske w abitye ak levanjil k ap di w se frè Youri ki fè sa ki pa bon, se madan Olanj e pastè Olanj ki fè sa, men tout moun sa yo se moun de byen. Yo kache w verite a, men mwen m ap di w verite a. Noye bwè l sou, li kouche avèk li. E sa n ap di pou Lo? A nou chante pou Lo. E pa vre? Nou vin gen de zanj ki vin vizite Lo. Epi, pèp Sodòm nan leve kanpe pou y al tiye zanj yo. Ki sa Lo fè? Lo pran de pitit li ki vyèj, de pitit fi, mete yo deyò. Èske n ap suiv mwen, kretyen? Wi, depi y ap preche levanjil verite, nou gen dòmi nan. Epi kanta yon kote y ap ban nou fatra, nou pran, nou ap ban nou levanjil daprè Labib. E sa m ap di w la, ale nan Jenèz chapit 19, w ap jwenn li. Si nou ta pran Bib nou jan pou n aprann li, si nou ta jwenn pastè ann Ayiti k ap fòme nou pou n al chèche e sove des âmes perdues, nou pa t ap ap pale mal moun legliz konsa. Nou pa t ap ap diskrimine moun konsa. Nou pa t ap ap fè medizans konsa. Nou pa t ap ap fè landjèz konsa. Nou pa t ap ap imilye sèvitè Bondye konsa. Gen moun depi fèt nan levanjil men gon po flè li poko janm achte fè legliz kado epi moun lap kritike a se moun kap fè travay pou bon se moun kap bay lajan kap bay siman kap bay tòl ou konprann sanble tou se moun sa lap kritike. Ou pap vin fè sa anndan legliz Jètsemane de Jezi nou pap baw dwa pou fè sa paske si pa genyen Sitirèz pap gen vòlè. M ka ba w yon lis. M ka kontinye, m kontinye, m al ansanm avèk ou. Lè Bondye te kòmanse travay ak Moyiz, se te akoz yon erè Moyiz te fè ki fè Bondye te kòmanse travay avè l. Ki erè? Nan Egzòd 2, vèsè 11 a 14, Moyiz te tiye yon Ejipsyen pou l te sove yon Ebre, men èske l te gen dwa tiye l? Nan demen si Dieu vle l tounen menm Ebre sa yo di konsa, an menm lè w te touye Ejipsyen an li menm li t ap defann wi. Ou vin la pou tiye tou, misye di a si koze sa rive nan palè a y ap tiye misye. Twouve l al jwenn je Jetwo l al ba kochon an e se la Bondye te kòmanse pale avèk Mo. Èske w la kretyen? Levanjil la, moun yo tèlman ap kache levanjil la. Apot Pòl ekri yon bagay nan 2 Korentyen chapitre 12 vèsè 7 a 10. Li di 2 Korentyen 12 vèsè 7 a 10. Li di, Pour m'empêcher de m'enorgueillir à cause de l'excellence Kite m di an kreyòl, pou anpeche l ranpli ak ògèy pou tout sa Bondye fè pou li, Bondye pran yon pikan li mete nan kou l. Li priye Bondye twa fwa pa jou. Bib franse a di twa fwa, men anglè a di twa fwa le jou. Pou Bondye retire pikan an pou li. Bondye reponn li, di, Ma grâce te suffit, ma gloire se manifeste dans la faiblesse. Ou konn kisa lè pastè yo, pa bliye mwen menm, men se nan liv la w sot li yo m tou si sa m ye jodi a se gras a legliz Batis Ri 4, se gras a pastè tou, se gras a Pannkotis Baryè Bou. Èske w la? Lè moun y ap fè etid, ou konn sa yo di w, pikan Pòl ap pale a, se yon ti pye tòtòy ke li te fèt avè l. Men ou menm ki la, si w gen konsyans, si w fèt ak yon pye tòtòy, se konsa w fèt, ou pa t ap priye Bondye pou l retire l pou ou? Èske w la? Moun ki fèt san men, pa gen men ditou, pa ka priye Bondye pou l gen men, se konsa Bondye fè l. Poukisa Bondye fè Pòl ak yon pye tòtòy, epi se pou pye tòtòy la l ap priye Bondye? Se kache y ap kache w laverite, se pou yo montre w Bondye se ak moun pur li sèvi, li pa sèvi avèk moun ki fè erè. So sa fè kounye a lè ti pitit la, paske l te grangou, paske l pa t gen pantalèt, li pa t gen sandal, paske li pa t gen yon deyodoran, paske l te lakay yon moun yo voye afè l deyò, l oblije pran yon nèg, l ansent, legliz pa t fè travay li, legliz pa t janm vizite l, yo pa t janm ba l èd sosyal, se menm legliz la kounye a ki pral di l se yon danje pou lòt jèn yo. Ti pitit ou a se dèyè latrin nan pou m al prezante l pou ou. Sa se levanjil an Ayiti. Nou pap di amen non. Sa se levanjil an Ayiti. E lè yo jwenn yon kote kap touche santiman yo konsa, yo twouve pastè sa pa digne d'être pastè. Pastè ap mal oryante pèp Bondye a. Èske nou ka konprann? Gen lè m di w yon bagay, ou mèt fè m konfyans, m pap ba w manti, m sou chè Bondye. Ou wè ou al Ozetazini la kounye a, ou mèt pa gen papye, yo mèt ta pral depòte w, depi w ansent oubyen w gentan akouche, leta pran responsablite pitit la pou jis li gen 18 an. Lekòl li, manje l, tout bagay. Èske w la ansanm avè mwen? Wi yo ka pa fè anyen pou, men pa bliye pa lapeti de diri, ti wòl goute pyès. Kòman pou fè w ap ban papi ban m swen pou pitit la pou m pa ta fè yon bagay nan bouch mwen? Kòman w fè ban m yon chanm kay pou m rete avèk pitit la pou m pa ta dòmi ladan sa k ap bay tete? An Ayiti. Kisa nou ofri jèn yo? Èske nou la? Si w ta wè yon jèn pa ansent, li pa fè pwostitiye, se paske gen bon paran. Èske w la? Paske gen bon pa, paske gen sou, se paske l gen pre, prestij, paske l ap fè efò pou l sèvi bon. E m ap di nou kontinye konsa, Bondye va beni nou. Men ou menm ki chita la kòm bon predikatè, bon dyak, bon evanjelis, bon monitè lekòl di dimanch, anvan ke w wè ti sè, ou pa tande. Pitit pastè Roland lan gwòs. Lòt pa menm reponn, m te gentan wè sa, jan m te wè je kale a m wè sa. Men pa gon moun ki wè l te lakay pastè Nixon, madan pastè Nixon flanke l deyò. Li t al lakay sè Leonis, sè Leonis voye bagay li deyò. Se frè Yourin ki te pran li ba l yon ti chanm pou l rete, men afè frè Yourin pa bon, li pa ka ba l manje. Se bòs mekanisyen anfas la ki te ba l lajan pou l al pran yon ti, m pa konn kòman yo di bagay yo soti l ap bouyi. Gason pa janm ede fanm pou gremesi. Ou pap reponn. Gason pa ba fanm woulib pou greme. E pou nèg kanpe a motosiklèt li fè w pran woulib ou leve pat ou monte ou deja di wi ou dakò. Poukisa map mache, poukisa frè Ovid ap mache, nèg motosiklèt la ap di ak de mèsi pa ban nou woulib? Poukisa se sè Leoniz li wè l ofri l on woulib? Èske w la? bat men nou. Paske isit la, m pa legliz lamisyon, m pa legliz konvansyon. M pa konn legliz yo te batize la yo relem pou m vin pa pastè Bondye itilizem se mwen apre Bondye ki chèf epi m mwen avèk amou map fwape nou di pou m wè si pa Si se legliz konvansyon la apre sèvis la la tout moun te gentan nan tele wi. Podyab ou pa gen okenn kote ou ka. Beni swa le Pè! Beni swa le Pè! Èske w konprann mwen? Gade, kite m pale avè nou paske m konnen m pap ka pale avè nou. De fwa nan lavi m, m pral nan relasyon avèk fi yo kriye. Se pa vle yo te yo ta vle. Èske nou la? Se pou sa Bondye fè m fè esperyans. Se dekwa pou m vin di w sa. Gen pastè k ap kache. Mwen m pa kache anyen. Mezanmi kote kretyen yo? Pas. Mezanmi frè m ak sè m yo, gon pwofèt yo rele pwofèt Oze. Lè l kote l t ap viv la, moun yo, gason ak gason, fanm a fanm, marye, divòse, rema, yo nan pwostitisyon, yo nan tout sa k pa bon. Pwofèt Oze chak maten, li leve, li pran Bib li, li pa konnen ki Bib ki te nan men l, se Labib an ebre a, li monte mòn ta, mòn Taba, pale avè m non, li monte mòn ta, paske li pa vle rete kote moun enpi yo. Bondye kòmande Oze li fè l marye avèk yon fanm pwostitye pou anseye l imili, fanm nan fè pitit de lòt gason ba pwofèt Oze oki, Oze flanke fanm nan deyò, Bondye di pa jwe avè m e frenk chache Gomè mennen ban mwen. Lè l rive yon moman li damou pou Gomè, Bondye di w damou pou Gomè, fanm payèn nan, fanm pwostitye a, fanm ki fè pitit ba w okipe e di wi. Ebyen si w ka damou pou Gomè, wa konnen kòman mwen menm, mwen damou pou pèp mwen an malgre l ap benyen nan le peche. Fiyèl mwen Fael, ou a pral enfimyè. Kote lòt la? Kote bèl tifi mwen deplase? Tandik sa va. Gen toujou nan sal la, nou chaje avèk fiti enfimyè. Lè w enfimyè, se pa moun pye geri, pye santi bon ou pral geri. Se moun mal o pye, pye san. Se depan anvan w pran angajman pou konnen ou pa ka pran, ou pa ka gade pye santi, ou pa ka gade vin, pa antre ladan. Lè w vin aksepte Kris, ou dakò pou yon predikatè, pou yon pastè, fò w dakò pou w kapab fwote avèk pechè. Fò w kapab ba yo yon chans. Fò w di yo mwen sonje byen ki jou li te delivre m. Mwen konnen mwen fini avèk pe. Fò w konnen ke, di mwen sonje byen ke sa pa te fèt sa, mwen te reziste ak Jezi an, men li pa t vin pou konda, e li pran pasyans a, jis yon jou m oblije wè li. Amen, amen. Moyiz fè erè. Okontrè, yonn nan erè Moyiz yo koz li pa antre nan latè pwo. Men Bondye pa t bay Miryam ki se grann sè Moyiz dwa pou te pale mal Moyiz. Lè Miryam kòmanse ap pale mal Moyiz, ebyen, Bondye te tande sa l pa kontan, ki sa k rive? Li lage lèp sou Miryam. Fi apot Pòl, lè Pòl te di gon pikan nan poul la, se te de fi nan ministè apot Pòl ki t ap goumen pou apot Pòl. M pa ka di w li t avè yo, m pa ka di w li pa t avè yo. Men m konnen Evodi avèk Sentich, yo t ap goumen pou apot. M pa di apot Pòl t avè yo non mezanmi, e pa sa m di non. Men, m garanti si gen de fanm k ap goumen la, mwen ou ka konprann gon bagay ki ne marche pas bien. Amen? Nou dakò avèk mwen? Nou dakò avèk mwen? M pa fin avè nou, wi kretyen. Tout sa w wè m ap pale la, se bagay w ap jwenn nan Bib la. Yo nan liv la. Se yon bagay Bondye pa dakò menm li pa mache kole pou wap pale mal moun Bondye rele. Ou pa ta renmen m pwouve w sa nan Bib la? Anben pran Mak chapit 9 vèsè 42. Tout moun ki gen Bib mèt li. Mak chapit 9 vèsè 42 kisa nou pral wè? Bondye pa mache kole ak moun k ap pale mal sèvitè li rele. E sa k fè nan Women 14 la, Pòl di konsa ke se yon bagay ki regade mèt li, paske se mèt li ki gen pouvwa pou drese l. M pa tande kote moun yo gen Bib, mwen m pa montre labib non mwen menm. Pastè Moni wap vin ri mwen. Fò kouri, ou konn kouri pastè Moni? Kouri pou mwen. Ah pastè Moni konn kouri. Amen amen. Li l pou yo konprann li pou mwen souple pastè. Mak chapit 9, vèsè 42. Mais si quelqu'un scandalisait un de ces petits qui croient, Il vaudrait mieux pour lui qu'on lui mît au cou une grosse meule de moulin et qu'on le jetât dans la mer. Tan pou pale mal yon sèvitè Bondye, pito yo ta mare yon mèl moulen ba yo wè bèf yo, cheval yo ap rale pou fè siwo kann nan, mare nan kou epi lage kò nan lanmè. Amen, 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 amen. M gen enpresyon kretyen yo aprann jije, kondane moun avan yo konn Bib la. M pa konn si se nou la. Kretyen legliz m gen enpresyon yo konn kòman pou yo kritike moun avan yo konn vèsè ki nan Bib la. Paske moun nan batize, li konvèti, li konnen l s on jij. Daprè pawòl Bondye ki chita nan Bib la, lespri kritik ki lakay nou an gen yon fason pou l tounen vin jwenn nou. E si w kwè m manti, w a lire sa nan Lik 6 vèsè 36 a 38. Matye 7 vèsè 1 a 5. Pa bliye sa w pral wè non. L ap montre w ke lè w ap pale mal moun, w ap jwenn yon retribisyon kan. Èske w vle pase vi w ap pale moun mal, w ap kritike moun? Konbyen moun ou mennen ba Kris deja? Kisa w fè pou Kris? Pawòl la mande, Pawòl Bondye a mande kretyen, moun legliz yo, pou yo sispann jije, kritike, kondane sèvitè Bondye. Paske se pa dwa nou sa, daprè Jak chapitre 4 vèsè 11 et 12. Ou wè m pa li l se pou nou fini byen vit ok. Jezi te deside kretyen pou li t al rankontre avèk la fam samaritèn. Fanm nan pa t okouran de rankont lan, men ni Jezi pa t vle tou pou disip yo te la. Konsa, sa l fè? Li voye disip yo nan mache. Li voye yo al fè pwovi. Li voye yo al nan makèt. Poukisa? Paske moun k ap mache ak Kris yo, yo te toujou gen yon ti tandans rayisab. Se yo sèl ki te pou la bò kote Kris la. Se yo ki te pou pran djòb, ou konprann, sanble di w ki moun ki ka antre ak ki moun ki pa ka antre vin bò kote Kris la. Yo konn jan pou yo netwaye bò kote Kris, pou kenbe pechè lwen Kris. Kan sitou, apot Pòl di, C'est une parole certaine, entièrement digne d'être reçue, que Jésus-Christ est venu dans le monde pour sauver les pécheurs. Si w. vini pou geri pechè yo, moun pa ka anpeche w rankontre ak pechè yo. Se sa fè yon nonm tankou mwen menm, Bondye fwote bouch mwen nan fatra, li fè m marye, m di sa fò, w pa bezwen pale mal mwen. M divòse, m remarye. Egal la, kote m ka pale moun ki divòse remarye mal? M pa ka. Jodi a m vin di w, si w te ret ak on nèg manman w te ba w li, ou te gen 32 dan, aprè 2 zan ou wè se 15 dan ou genyen, ilètan pou w kite nonm nan. E lè w fin kite nonm nan, w ap jwenn Diagne Demès ki pi bo gason. W a konprann k ap pase men nan kou w, k ap fè w santi w s on fanm. L ap di w cheri ou bèl. L ap di cheri ban m mete pakèt la atè pou ou. W a konprann ban m ranje ti rad ou pou ou. E de menm jan, si w gon fanm k ap pran w nan kòlèt, on fanm k ap soti, l antre lè l vle, ki fè 10 pitit, lè w gade chak figi gon koulè diferan, yon grenn je diferan, w pa konn se pou ou l ye, si w vle ret ak moun ou, bravo pou ou, se yon nonm ki merite anpil bra. Men si w santi w pa kapab, tan pou tiye l, li ta pi bon pou kite l. Epi w ap jwenn, w di, ayayay, w ap jwenn yon bèl sè Jasmine la, w ap konprann, k ap ofri w la fidelite, la senserite. Si lòt legliz di w lekontrè, Bib pa m nan pa di sa. Bib pa m nan nan Matye 19, m pa pran tout vèsè yo, li di nenpòt moun ki repidye madanm ou. Ankò, kisa nou pral di la, pastè? Virgile. Sof pou koz enfidelite, virgile, moun sa komèt adi. Men si li komèt enfidelite, pa gen adiltè la, mon gason. Èske w la? Ti amèn nan frèt. Men se laverite li ye. Epi ale nan Detewonòm, chapitre 24, 1 e 2, Bondye ba w dwa pou redivòse pou remari. Ki kote l di Detewonòm chapit 20, vèsè 1 e? Pa kite kenn pastè, kenn predikatè wòwòt ap mare w chenn met anba kou w. Liv Detewonòm nan vle di do over. Reyekri l. Se paske, lè yo poze Jezi kesyon nan Matye 19 la, yo di, Kòman fè Moyiz te ba pèp la dwa pou divòse e remarye? Yo fè alizyon a Detewonòm 20, 24 e 22. Jezi di, C'est à cause de la dureté de votre cœur. Sa vle di, lè Bondye te bay lwa a, premye lwa a, èske w tande Fael, pitit cheri m nan? Lè Bondye te bay lwa a nan Egzòd 20, ladan pa te gen dwa divòse rema. So lè m gen pwoblèm a madanm mwen, mwen leve lannwit, m al degaje m avè l, m disparèt epi mwen rele anmwe men m ap chèche madanm mwen, mwen pa anmwe men m ap chèche mari m, mwen pa mwen anpwazone l, mwen peye yon moun pou touye l pou mwen. Men tou manti pa fon, lè Moyiz reyalize kriminalite pèp la rive twò lwen, l al kote bon, Bondye di, konn sa w fè, mwen reyekri lalwa ba pèp la dwa pou divòse, rema, se pastè ki di w sa. Pastè ou wè k ap zonbifye w la, menm gon ekip la bò kote m, anpil nan yo plizyè fwa ap rele m pou di m travay avèk yo, gen bagay m ap di yo pa kon, men le Sentespri de Dye te, èske w tande? Moun ki peche devan le Sentespri pa gen pa, pastè k ap zonbifye w la, w ap adore a, anpil nan yo rele m, yo di m omwen ba yo inèdtan pa semèn pou m travay avèk. M gen youn ki vin lakay mwen, gon liv li di pas, ou pa bezwen ban m manje, ou pa bezwen ban m bwè, fè m kado liv sa a. Pifò pastè ann Ayiti se yon sèl Bib yo genyen. Yo odasye, yo gen gwo vwa. Epi ou menm w ap kite yo mennen w non sèlman. à la perdition, yo itilize w pou anpeche lòt moun sove. E sa k fè mwen menm, depi Bondye te rele m dans le ministère, m te di m pa bezwen touche. Gade, sou nenpòt lè w vle, m ap montre w se pa Assemblée de Dieu ki mete m deyò. Okontrè, lè y di Assemblée de Dieu vle divòse m marye, m gen lèt la la tou, e pa vre pastè? Se nou menm an Ayiti k ap zonbifye moun. La mission des Assemblées de Dieu sou latè ki òdone m kòm pastè. Yo di m daprè tèl atik, tèl atik, ou byen divòse, ou byen remarye, moman kalmanson an pase, se lè rekòt la ki rive, enjoy rekòt la. E pastè Apollon al site chita la. Zanmi mwen pa, alò lè m di zanmi m, papa m nan mesye a, paske lè m te konn al legliz li nan 12 an, 13 an, e m te ba l linèt sa yo. Men ou menm yo pa pou fou sa. Pa kite pastè an Ayiti zonbi. Kite m di w yon bagay pou m fini. Paske se yon levanjil de liberasyon ke m te vle preche w maten an. Tout pastè ayisyen ou wè k al Ozetazini, se pa manman l ak papa l ki voye chache l. Se yon dekolaj, se yon manti ke l fè pou l al vizite pou 3 mwa. On viza 30 jou ki fè l gentan gen 50 an. Se pou di m kòman l fè gen rezidans. Li fè on maryaj biznis, li gen rezidans, li fè l an ka. E mwen k ap di w wi. Ozetazini m soti wi. Epi ou menm ou chita ou kite yap zonbifye w, ou kite yo ap fè w rayi frè w, rayi sè w. Lè w al nan anbasad la w di ban m on viza 90 jou. Ou fè 50 an, m te kwè se pou, m te kwè w te di vizite w t al vizite. Kòman w fè rive w rezide, pa ki chimen w pase pou rezide? Ou fè on maryaj biznis. Epi nou menm bann ti epav, lè nou chita devan yon pastè, talè, si madanm ou bon pou ou, malè pou mwen, pou m gen ti madanm mwen, ti mari m k ap viv byen avè m. Men nan kou menm si pa gen manje, menm si mari a p ap travay, madanm an p ap travay, l ap viv avè m byen, l renmen m, l respekte m. Malè pou mwen, pou m kite avè l, m pa marye a sè m Blanche. Bondye ap jete malediksyon sou ou. Èske w la? Men si vagabòn nan pa bon, l ap fè w mache tris, l ap fè w fè sik. Nèg la, gen gason tou, bon, m ap touche pwen sa a, m pa rayi. Ke Bondye beni nou. Amen. Bòn tèt pa ale.